Bonjou, bonswa, se Doctor Droid, this Doctor Droid, devlopè web e mobil. Jodi a nou pral pale de etwal, e de konbyen etwal w ap bezwen pou fè 100 dola, ok, paske Facebook peye a 100 dola, ou konprann? Depi w poko fè 100 dola, ou p ap peye w, ok? Nou pral pale de konbyen etwal w ap bezwen pou w ka fè 100 dola. Ok, kisa ki etwal la? N ap fè yon kout deskripsyon de kisa ki etwal la. N ap bay detay sou sa, ok? Etwal la se lè ou live sou Facebook, ou gen yon kantite de moun, ou ka vin aplike pou pwogram nan, ok? E toutswit ou aplike pou pwogram nan, ou ka wè m pral mete yon foto la nan videyo a k ap montre w kijan moun ka voye etwal pou ou. Sa moun nan bezwen pou l voye etwal pou ou, e moun nan, sa w ap di a gen dwa touche moun nan, oubyen li renmen sa w ap fè a, ou konprann, epi l deside anvwaye etwal pou ou. Ou konprann? Chak etwal, chak etwal, nou pral wè sa nan videyo a, chak etwal egal a yon sòm kòb, ou konprann? Donk, nou pral di w ki kantite de moun w ap bezwen pou w ka jwenn 100 dola, ki kantite de etwal w ap bezwen pou w ka jwenn 100 dola, pou w ka retire kòb ou, e kijan Facebook peye, tout sa, rete nan videyo a. Jan nou kapab gade la, sa se yon live Fernando. N ap pran egzanp sa pou nou esplike w sa ki etwal la. La se yon live Fernando, epi men m konekte m ap gade Fernando live. Li di yon bagay lan, ann pran egzanp ke l ta di yon bagay lan videyo a ke m renmen, m ka deside voye etwal pou li. Ok, m ka deside voye 50 etwal pou li. Menm jan w ap gade lan videyo a, yon moun ki voye 50 etwal pou li. Ebyen n ap di w ke etwal la, li egal avèk 0.1 cents. Ok, sa vle di si w bezwen 10 etwal, si w bezwen 500 etwal, si w bezwen 50 dola, si w bezwen 100 dola, ou menm ki fò nan matematik, ou ka gentan konprann konbyen etwal w ap bezwen pou fè 100 dola. Donk, etwal la egal a 0.1 santim, ok. Pou ta fè 100 dola, w ap bezwen 1000 moun ki pou ba w 0.1 santim pou ka rive a 100 dola. Ok, nou pral esplike w. Jan w ap gade la, Fernando gen plis pase 6000 moun, 5000 moun, men live la te moute. Li gen plis pase 6000 moun ki te gade l pandan sware a. Pa bliye, ann imajine ke chak moun ta bay Fernando 50 etwal, lan 6000 moun sa yo, ta gen 1000 moun ki deside bay Fernando, ann di 500 moun ki deside bay Fernando 50 etwal. M pa bezwen di w konbyen kòb Fernando ap fè pou sware a. Pa bliye m di w chak grenn etwal egal a 0.1 santim. Donk, si 500 moun bay Fernando 50 etwal, n ap fè kalkil la, n ap wè konbyen kòb l ap bay. Bon, m pa gen kalkilatris nan men m la, moun ki fò nan matematik yo, ban mwen rezilta a an kòmantè. Ok, kounye a, ou gen etwal ou, se byen, men kijan Facebook peye? Facebook peye apati de 100 dola, de 100 dola ameriken, de Benjamin Franklin. Ou konprann? Si w pa gen 100 dola, ou p ap peye w. Donk, Facebook peye chak 21 du mwa. Ok, sa se yon bon biznis li ye. Se pa pou ryen ke Fernando ap fè live, l ap enfòme w. Men Fernando ap fè yon ti kòb tou an paralèl. Ou konnen, ou konprann paske sa vrèman bon paske ou te mèt an Chin, Lafrans, Meksik, nenpòt kote w ye, yo ap voye kòb ou pou ou. Sa vrèman. Vrèman se yon travay, se yon biznis ki trè enteresan, ki trè enteresan ke tout ti jèn an Ayiti ta dwe kòmanse fè, ou konprann, fè live sou Facebook, sou pa, m konnen entènèt la vrèman pa bon Ayiti, men omwen fè videyo, paske vrèman ou ka fè kòb a videyo tou, menm jan avèk YouTube, Facebook plen pwogram epi chak 3 ou 2 mwa l ap ajoute sou pwogram li genyen pou ka fè kòb sou Facebook. Facebook ap tounen yon platfòm, yon gran, gran, gran platfòm pou ka fè lajan. Ou menm ou gen pou vin pwofite de sa. Ou konprann? Se te Doctor Rod ki te avè nou, ke t ap enfòme nou. Si gen bagay ou pa konprann, ou ka poze kesyon an kòmantè, ouswa ou ka ekri nou dirèk lan inbox nou, n ap reponn ou, ok? Mèsi bokou. Tchaw, tchaw pou yon lòt videyo. Pa bliye like paj Doctor Dre lan sou Facebook, ok? Pa bliye like li, m ap tann nou pou nou resevwa tout notifikasyon m yo lè m fè yon post.